E pou m ta kontwole konbe ka kidnapin Lamò fè, Bawon Laplèn, fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. Fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. M kidnape anpil moun e tout moun konnen m kidnape anpil lòt nasyon tou. Ou wè sa m di w la? Mwen menm sa m fè, Bawon Laplèn pa konn kache di l fè l. E sou la. M pral di w, gen sa ki vin se koz nan peyi a, e leta peyi nou t koz. Nan listwa kidnapin Lanmò 100 jou ap fè, ki pi gwo kidnapin ou reyalize nan vi w? Ki pi gwo kidnapin m reyalize nan vi m? Ok. E, m te kidnape 17 misyonè ameriken. Pandan m kidnape 17 misyonè ameriken, kòmsi tout moun konnen, gen bagay tou m pa pral di, pase e moman pouvwa m lan tout moun konnen l. Moman pa t pouvwa m lan tou m kwè tout moun konnen l. Ou konprann? E depi w gentan la, gen chay fò w pote l. N asime reskonsabilite nou. Ou la? Men, e, aktyèlman, si e te Lanmò 100 jou sa, e pa konsa sa t ap fèt, e pa konsa l t ap pase tou. Kòman eksplike sa? Ou kwè m ka bay plis detay sou sa? E, paske m sonje granpapa m toujou konn di valè t pa mèt. Èske ou konprann? Ay, men menm, m gentan rele Lanmò 100 jou, m pa gen lebra pou m desann ba pèsonn. Ay, m gentan ba yon laplèn deja. E yon jou ou vini, yon jou ou fèt, yon jou pou w ale. Ay, mwen menm, m vin jwi. Jou m dòmi m leve a, m konte l. Pa bezwen konn lè m prale a. Gen yon youtubè ki te sot Etazini pou vin fè entèvyou avèk Lanmò 100 jou, se enfòmasyon sa ki te sikile, Lanmò 100 jou te kenbe l. Aprè ou te fè yon videyo, bay nasyon an plis esplikasyon, kòman, poukisa ou te kenbe l. Youtubè a e mwen ki te kenbe l. Men poukisa ou te kenbe li, kòman sa te fèt? Pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa. E sou la. E pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa m wè youtubè a kòmsi ap pase sou teritwa a pandan peyi bloke, anwo pa moute anba pa desann, epi m wè l ap pase m kenbe l. San envitasyon. San envitasyon, san yon kout apèl. M konnen si l ta pral ka yon alye, alye a t ap rele m dabò, m gen tèl moun k ap pase sou teritwa w. Epi m pa jwenn okenn apèl, m kenbe l. Pandan m kenbe l, epi. M gon frè t vin rele m li di m konsa e kote li ta prale bay epi m fè video avèl m voyel ale. Ki pi gwo kòb Lanmò 100 jou rantre nan kidnapin? Ki pi gwo kòb? M pral di w grenn bagay. M pa pral retire tèt mwen pou m di m pat konn fè kidnapin. Tout moun konnen kidnapin pa peye monnen. E tout moun konnen tou kòmsi ou ka kidnape yon moun ou ka pral fè 10 milyon dola epi yon zanmi rele w voye l ale. E sou la, a ou pa ba kòb la premye plas nan vi w. Respè a konte. Men kòmsi, bon, kòm rezo ap kouri rimè, malpas bloke, m pa. Nou pa rive sou sa. 11 an, tande, 11 an gang. Si m pa ta gen kòb, m pa t ap genyen ankò. Si m pa t gentan fè yon siksè, m pa t ap gentan fè l ankò. Ou konprann? Kounye a la ou di konsa ke Lanmò 100 jou pa fè kidnapin ankò. Ok, m pa fè kidnapin ankò. M pa toujou byen viv, m pa toujou byen manje. Ki rezon ki fè w pa fè kidnapin ankò? Ok, ki rezon? Èske se paske w wè pèp la soufri twòp de kidnapin nan? Non, e pa rezon pèp la soufri twòp nan kidnapin nan, bon m di w. Pa gen sa yon moun ap fè ou pa ka kite l. E desizyon w. M ka jis wè kòmsi m vle lakay mwen reprann, gon pakèt moun kòmsi kidnapin nan m pa konn kidnape moun lakay mwen. Men kòmsi lè emosyon kidnapin nan, moun lakay mwen vin pè yo dezète, gen moun ki gen kay yo e nan fèm y ale. M chwazi di. Valè gwo bout tonton a vès ki gen vès sou do yo ki te konn fè kidnapin kounye a yo sitwayen pezib, sitwayen avize. Pa gen kesyon sou sa? Mwen pa panse. E pa m mèt avanse. Wi, yo di sitwayen avize. Valè sitwayen a vès ki konn fè oto kidnapin, epi kounye a pral loje si katamwa, peyi a gen twòp gang, li gen twòp sesi. Nou pa janm konn sa yo tou. Tankou kiyès? Ah e pa tankou kiyès. E si nou poko janm tande kòmsi nèg a vès yo e yo t pi gwo vòlè. Se enfòmasyon nou tande sou rezo, enfòmasyon nou tande li di. Men jodi a, Lanmò 100 jou li menm, li avre ke men kiyès li ye. Se sa koz nou poze Lanmò 100 jou kesyon. Bawon plenn bra kiyès nan fè vòlè. Men si lòt moun yo pa avre ke men kiyès yo ye, nou pa ka rantre nan sa. N ap pale dirèkteman avèk Lanmò 100 jou. Pa gen moun ki konn fè yon bagay ki pa ka kite l. M pran desizyon m pap fè kidnapin ankò. Lè w pase kwadèboukè w ap wè yon lòt kwadèboukè. Moun mache ke nenpòt lè, pa gen nèg ki ka vin piye. Epi m tounen di l, si leta peyi m vle fè m tounen ladan l, lè m ap tounen ladan l, anvan m tounen ladan l, m ap ba yo, m ap ba yo yon ti bout videyo, m ap di yo m tounen. Pa gen anyen m konn fè an kachèt. Lè kòb ou afebli kòman? Lè kòb mwen afebli. Bon ou konnen. Pa gen moun ki pa gon feblès. Gon tonbe, gon leve. Paske lè tanbou ap pran bagèt li do pinga bitay, pinga bitay. Men m pa rete kwè sa.